Ayisyen, kòman nou ye? Jodi an la, m pase nan biwo MOPAP. MOPAP se yon òganizasyon Tigwav. Dayè, jodi an m pase la, m kòmanse ap friz la nan biwo a. M vin esplike nou yon ti bagay tou piti. Paske si w ta bezwen konn anpil bagay, w ap pase nan biwo a la, oke? E MOPAP ki gon yon pwojè ladan l la ki rele PSN, Vision de notre cerveau avèk maketin, oke, maketin relasyonèl ou rezo maketin, oke? Avèk 48 dola, ou kapab milyonè, oke? Ou kapab milyonè. Paske jan w ap gade la, si n ap gade kòman biwo a ye la, yon biwo ki friz tout bagay, oke? Avèk lòm tou di l pase la, oke? Pandan m ap tou di l la, tout moun, randevou an pa lòt kote pou pase enskri nan biwo sa a avèk 48 dola, sèl grenn 48 dola ayisyen, w ap kapab milyonè kote tout fanmi w, afè bagay yon nèg ou gen 30, 25 an ou pa ka posede yon machin, MOPAP di sa fini avèk e pdg a, kòdonatè a, James André, ou pral milyonè, ou pral gen lajan. Ebyen se konsa bagay yo ye, pase enskri ok, la m nan biwo a la janm di la, m te deja tou di ok, map friz, si nap gade kòman bagay yo ye la ok, nap gade kòman bagay yo ye la, nou wèl deja, tout bagay ok ok, si nap gade la. Apre sa nou pral fon vizyon, nou pral fon koudèy la sou tablo a la ok, pou n wè rezo, pou n wè vizyon de notre cerveau avèk maketin relasyonèl ou rezo maketin. Yon nouvo biznis ou kapab milyonè avèk sèlman 48 dola ayisyen ou ka milyonè. Mwen menm m pap ba nou manti, m deja milyonè. Si m pa degaje nou pou m milyonè la. M pa konnen. Ebyen n ap gade toujou kamera. Ban m yon koudèy ankò. Pou yo wè ki sa k make sou tablo a la. Nou wè la, sa se yon nouvo travay. Oke, nou wè l byen se yon nouvo travay li ye. Donk a 48 dola w ap milyonè. Se yon nouvo travay. Pa gen travay sa a nan peyi an la, oke. Poukwa pa lemonn? Pa gen travay sa a. N ap gade ankò. Ou ka antre moun ak moun. Oke, antre moun ak moun. W ap fè anpil lajan. W ap fè anpil lajan, lajan, lajan ki pa ret a lajan. Ebyen.